sou nou. Bal pa yo pa antre sou nou. E sa k fè kòmsi nou pa gen mò menm. Nou pa gen menm yon moun ki mouri. Wè, w ap wè la, m gentan achte sèkèy yo la. M p ap boule skwat yo. Sa k fè m pa remèt fanmi yo, konnen bagay mistik la. Tout moun konnen, Ayisyen, yo gentan konnen kilti a deja. Yon moun ki dwa pa kwè nan bagay mistik, kanmenm, fò w kwè ladan, en. Depi w se yon vrè Ayisyen. E pou rezon sa k fè m pa remèt fanmi yo mò a. Bonjou, bonswa. Sa pral depann lè w pral gade videyo sa. Zweke Team Reyèl antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a nou pral pale w de antèman 4 polisye ke Izo chante yè. Mezanmi bagay yo anpil nan la repiblik. Apre dega sa fin fèt nan Vilaj de Dye, Guy Philippe pale. Guy Philippe pale anpil koze. Mezanmi, m pap ba nou manti, tout sa Guy Philippe di yo se verite. Mwen menm pou mwen menm, sa k pase nan Vilaj de Dye a, mezanmi, Moun yo pat sipoze aji konsa pou yo pran 12 polisye sèlman pou yo voye anndan vilaj de Dye. Sa vle di moun yo yo trayi polisye yo, yo pat renmen vi polisye yo, yo voye polisye sa yo al mouri anndan vilaj de Dye. Men mezanmi m pap ba nou manti, men se konsa pou sa te pase, paske Fò polis yo fè travay yo, pase yo la pou sèvi e pou pwoteje. Men se pa konsa pou yo te arive mouri anndan Vilaj de Dye. M ap gade kote bandi ap fin nèg yo fin mouri, yo fin tire nèg yo mesye y ap choute nèg yo atè a, y ap pile nèg yo, y ap pilonnen nèg yo, yo menm rache nèg yo mete nan bourèt mezanmi. Apre sa, fanmi viktim yo ap kriye, y ap mande kò mesye yo pou yo fè antèman an mezanmi izo deklare li menm li fè antèman mesye yo li achte sèkèy byen chè li mete mesye yo epi li antere yo men poukisa li te oblije ap maltirize mò yo konsa mwen menm se sa m mande mezanmi m pap ba nou manti pran ti chèz nou byen ba pou nou tande deklarasyon Guy Philippe aprè Aprè 4 polisye sa yo te fin mouri anndan Vilaj de Dye. N ap sezi tande e n ap tande, konprann e n ap konprann kisa ki Ayiti a. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, m ap mande w tanpri, silvouplè, abòne ak chanèl la, envite yon zanmi w, envite yon fanmi w abòne avèk chanèl la ki se Zoeken Team Reyèl. Mezanmi nan videyo a nap nou pral gade a nap wè kote Izo tap chante antèman 4 polisye sa yo. Sa vrèman fè tris mete tout fanmi an andèy mezanmi m pap ba nou manti bagay yo grav an Ayiti. Epi sa kap fè aktyalite, Larisi mande pou l bay Ayiti èd nan tout sa kap pase yo la pou ede Ayiti bat ensekirite a. Mezanmi, prezidan poko di anyen, nou poko tande anyen k sòti, kisa yo panse. M pap ba nou manti, òf sa, si gouvènman nou an pa resezi l, Ayiti pap janm avanse vre pa gen okenn kote nou prale. Mèsi bokou avèk ou menm ki pral gade videyo sa, kite yon kòmantè, kite yon ti like, di si w renmen videyo a pou ankouraje travay la. Mezanmi, Guy Philippe fin pale, Guy Philippe fè konnen mezanmi, depi lontan, se pa ni sou Aristide, se pa ni sou Préval, ni sou Martelly, ni sou Jovenel Moïse bagay sa kòmanse. Se depi byen lontan, depi te gen lame wouj, bagay sa te kòmanse. Se tou le 2 kan yo k ap bay zam, kan pouvwa a ap bay zam, ap ame gwoup gang pa yo, gwoup opozisyon an ap ame gwoup gang pa yo. Se konsa bagay la ye. Guy Philippe mande fò tout moun ta demisyone apre zak malonèt sa ki fin pase anndan Vilaj de Dye a kote 4 polisye mouri. Guy Philippe menm di fò Jovenel ta demisyone touswit. Pou premye minis ta demisyone, pou minis enteryè ta demisyone, pou tout moun ta demisyone. Bay yon moun ki ka dirije, dirije peyi a pou pèp la te ka jwenn sekirite. Guy Philippe menm antre pi fon pou l di depi 1985 bagay sa te egziste kote zam ap antre, yo pa konn kiyès k ap bay zam, mezanmi pa gen yon moun ki ka di ola nan bagay sa k ap pase anndan peyi a. Guy Philippe menm deklare mezanmi, sa ou wè k ap pase anndan peyi a la si pa gen yon estabilite politik ki etabli anndan peyi Dayiti pou pwoblèm sa rezoud li p ap janm kapab rezoud. Mezanmi m pap ba nou manti, men detay yo anpil, mezanmi pran ti chèz nou pou nou tande videyo a, jan nap tande l la, mwen menm kèm fèm mal, kèm fèm mal m twouve sa tris, kote map gade jan polisye sa yo ap arive mouri, bandi izo pale, mezanmi, bandi izo di li regrèt polisye yo k mouri a, men se pa vre. Se pa vre. M pap ba nou manti mezanmi. Izo pa regrèt vre. Pase si l te regrèt, li pa tap maltrete polisye yo konsa. Imajine w fin touye yo, epi w ap maltrete yo konsa. Ou koupe grenn. Ou koupe grenn yon polisye, ou mete l nan bouch li. Imajine w, epi jounen jodi a pou di ou regrèt, se pa fòt ou, nan, e nan echanj de tir, polisye yo tonbe, hein, ou fantèman yo, ou pap bay kò yo pase ou kwè nan sakrifis, ou kwè nan mistik, ou pap bay kò yo, ou fè nan antèman yo. Mezanmi, an nou kanpe la. An nou antre nan dosye Guy Philippe la. Guy Philippe kòm yon ewo. Li di w, epòk 2004, anpil gang te ame. Li menm kòm li te nan batay la, nan voye Jean Bertrand Aristide ale, li di li menm, li te konn tout sa k ap pase anndan la repiblik pou jis kounye la. Mezanmi, si nou pa mete tèt nou ansanm, ni opozisyon, ni gouvènman, nou pa mete tèt nou ansanm pou nou rezoud pwoblèm sa a, nou p ap janm gen on sekirite anndan peyi a vre. Paske pwoblèm yi anpil, imajine w, gang yo p ap travay, yo p ap fè kòb, yo pa vwayaje, kòman yo fè jwenn zam? Kòman yo fè jwenn bal? Imajine w, y ap tire chak jou, sa fè konbyen operasyon yo mennen anndan Vilaj de Dye? Hein? Kòman sa fè rive? Kote bandi yo jwenn bal? Kote yo jwenn zam? W ap tande Ti Lapli di, yo gen bal, yo gen zam, kiyès ki ba yo yo? Se menm otorite sa yo ki ap vide zam, k ap founi yo zam. Men, kote Leta ye? Poukisa? Poukisa Leta pa bloke zam sa yo k ap antre anndan peyi a? Poukisa l pa bloke bal sa yo k ap antre anndan peyi a? Yo konn kiyès k ap fè l. Yo konnen. Yo p ap bloke l. Epi voye polisye yo al mouri. Hein? Se konsa bagay yo ye. Imajine nou, se fanmi, se fanmi polisye yo k ap pèdi. Jovenel rete la. Léon Charles rete la. M dakò, m dakò vre. Polisye a te prete sèman, se sèvi, pwoteje. Men, men, se pa nan kondisyon sa a pou polisye yo ta rive mouri. Mezanmi, m p ap ba nou manti, fò nou rezoud pwoblèm sa a k ap simaye anndan peyi a. Ale ale, se pi mal sa ap vin pi mal. Epòk 2004, epòk 2008, bagay yo pa t konsa. Sou tan Jovenel la la, se nan pouvwa sa plis moun mouri, plis polisye tonbe, plis imen tonbe anba bal bandi, plis kidnapin fèt, plis koripsyon fèt anndan peyi sa. Zanmi m pap ba nou manti, m pap pale twòp, m kite nou la avèk ti mesaj sa, tanpri, nou kite yon like, Kite yon kòmantè, abòne avèk chanèl la ki se Zoe Ken Team Reyèl pou nou ankouraje travay sa Zoe Ken Team Reyèl ap fè a. Se konsa nou ka ede l avanse, nou ka ede l grandi. L ap di nou mèsi avèk pasyans nou, konsyans nou ki pral pataje videyo sa pou li. Mèsi.